Espesyalman mwen se Doreme Franklin e rezon mwen la, prezans mwen la jounen jodi a, se lefè ke lamèri pa pran responsablite l an men. Jisteman ke mwen menm mwen twouve sa li vrèman enposib, sitou Lestè, e nou gen mache sa ki se mache pon Lestè e ki ka regle zafè Lestè, paske lamèri p ap travay Lestè. Lamèri sof ap vann plas, mete lajan nan pòch yo. An sòt ke mwen menm mwen oblije ap pale, lefè ke mwen menm mwen se jèn. Mwen se jèn, mwen wè kòman Lestè ye. Lè moun nan kòmsi li soti lakay li avèk yon bagay, epi li vin vann li nan mache a, e si toutfwa ta gen yon lapli, sa vle di èske kòb sa yo k ap touche nan, k ap touche Lestè la, èske kòb sa yo, èske se afè. Ok, pou m fini an gwo avèk sa ke mwen di yo, pou m byen di, mwen jis vle pou mè yo pran responsablite yo an men, paske Lestè se pou nou ke l ye, li se pou yo, li se pou nou, e li se avèk tout sitwayen Lestè. M vle pou nou mete, pou nou tout fon sèl, yon feso, pou nou chita pou nou diskite pwoblèm Lestè. Paske si nou kite sa pwodui, li repwodui ankò, sa vle di lè sa a Lestè ap degringole nan men nou. Kòman nou pral santi nou yon mache Lestè? Lontan tout moun te konn vini ladan l. Epi pou se nan nivo sa lamèri chwazi mete mache Lestè. Èske plas l ap pede vann yo? Ki sa lamèri fè kòm soutni pou Lestè avè l? Lestè a se yon mache agrikòl li ye. Si mache a se yon mache agrikòl li ye, lameri pa ka gen dwa ap bay espas yo chak jou pou yon depo ap konstwi, depo ap konstwi. E lè moun nan fè tomat, zonyon, ki kote y ap vin vann li? Espas la se, lè moun nan vin a 20 panye tomat, 10 panye tomat, lamèri touche nan men yo. Men kounye a lamèri pran espas la, l ap lwe avèk yon patikilye epi pou fè gwo depo. Epi moun sa yo, lè yo vini, yo pa jwenn kote pou yo depoze pwodui yo. E pwodui yo, se yo menm ki fè Lestè, Lestè jodi a. Se avèk pwodui sa yo ki fè non Lestè rive lwen. Nou menm ki se pitit Lestè, nou revòlte, nou di sa pa gen dwa fèt. E konstriksyon sa a fèt jou kòm nwi. Se sa k fè l rive kote l rive a la. Se sa k fè nou kanpe, nou mande avèk moun k ap konstwi a pou l al kote lamèri pandan nou kanpe, nou mande pou l fè yon ti kanpe, epi pou lamèri di nou poukisa l ap vann espas yo konsa pou yo konstwi, e moun k ap vann tomat, zonyon, ki kote l ap pral ba yo pou yo etale pwodui sa yo. E mache a tou, li se yon mache a besyo tou. Se jou madi yo vann bèf, kabrit, kochon. Se la yo vann yo. E li konn sèvi nou lwazi tou. Se tèren foutbòl nou, lè nou timoun, se la nou devlope talan nou. Depi pa gen mache, se la nou devlope talan nou. Pou nou jwe ti foutbòl nou. Men lamèri bay yo kounye a pou konstwi. Se sa k fè jèn nan tonbe an delekans, kounye a yo pa jwenn kote pou yo fè lwazi. E al nan meri a la w ap jwenn yo fèmen. Se sèl lajan ki enterese yo. Pa gen anyen ankò ki enterese yo. Chak moun ou poze kesyon, yo di yo pa konnen, yo pa konnen. Ou di kiyès ki bay otorizasyon, yo yonn pa konnen. Enben se sa k fè nou menm popilasyon an, nou mande fòk lamèri vini la pou l pale avèk nou, pou l di espas sa a, èske se espas prive l li ye, oubyen se pou popilasyon an li ye, ebyen pou popilasyon an di, nou kanpe jiskaske nou jwenn pou kisa y ap bay espas yo konsa. Nou salye w, nou salye pwodiksyon. Revelasyon Pwodiksyon. Revelasyon Pwodiksyon k ap fè yon travay serye nan kominote a, e kote li la pou l enfòme tout pitit Lestè, swa sa ki ann Ayiti ou aletranje, omwen pou yo konnen ki jan komin nan ap fonksyone. Donk, ou ka remake genyen plizyè kategori moun ki la, ki nan mache Senmak la jodi a, ki se lavèy jou mache Lestè. Men ou kapab gade atravè mache a la, kòman aktivite yo ye. Donk, prezans nou la se pou nou vin revandike yon yon konstriksyon ke lamèri bay otorizasyon pou yo fè nan mache a, nan mache Senmak la. Donk, nou vin di non, paske nou twouve ke lamèri pa pote pyès solisyon avèk pwoblèm Lestè. Donk, nou gon mèri sèlman ki enterese a fè lajan pou yo met nan pòch yo. Pandan Lestè toujou sal. Pandan gen tout kalite pwoblèm. Nou gen pwoblèm ensekirite, lamèri pa janm di anyen. Lopital la pa an fonksyon, moun pa ka al jwenn doktè, lamèri pa janm di anyen. Donk, men depi se kesyon lajan, depi se kesyon kote yo ka jwenn espas pou yo fè kòb, ou jwenn prezans lamèri. Donk, lè w ap gade la, w ap wè mache a se yon mache kote w wè gen anpil pwodui agrikòl ki la. W ap wè gen moun k ap vann zonyon, patat, tomat, mango, w ap wè tout kalite pwodui agrikòl ki etale nan mache a. Donk, si lamèri chita l ap vann tout espas yo pou yo konstwi depo, e moun k ap travay pou kiltive e pwodui sa yo, ki kote y ap vin vann yo? Èske ap gen espas pou yo vann? E moun sa yo, mache Lestè a menm an jeneral, se ti machann sa yo ki fè l. Ki fè l. E lè yo vini nan mache a, yo vann, yo al regle afè pitit yo. Jodi an la, si ou ap fè konstwi depo, donk e moun sa yo ki kote ou pral voye yo? Donk se pou sa nou menm, non plis lamèri pa ap regle anyen serye, katèl sa, se zewo, si w ap byen gade, y ap ranmase kòb nan mache a, y ap ranmase kòb, men lè w vini apre mache, ou jwenn mache a tou sal jan l te ye a. Donk pa gen pyès mezi ki pran. Kòmsi ou pa wè yon katèl. Bon, gen de lè w menm rive, lè w pase nan lamèri, ou jwenn mèri an fèmen. Donk, si majistra yo, se kòb ki enterese yo pou yo met nan pòch yo, se pa kòb pou yo fè anyen pou Lestè, donk se kòb pa yo pou regle afè pèsonèl yo, men kounye a tou, nou menm nou ka di nou pa rekonèt yo, paske si yo pa bay sèvis, ki wòl yo? Ou pa janm tande lamèri nan pyès lòt aktivite ki gen rapò avèk popilasyon an. Donk se pou sa prezans nou la, pou n di non, nou pa aksèpte pou ke lamèri ap pede van e ap pede lwe espas yo pou yo konstwi de depo e pandan se tan ti machann yo menm yo pa ka jwenn kote pou yo vann. Se rezon sa ki fè nou la.